Di pou m tè, ou vle di pou m pèmèt, pou m fèmen bouch mwen sou sa? Si w ap fè lakomedi, w ap fè moun ri, fè moun ri. Men otomatikman kòmanse ap di visye yo pa t vi, yow! Sa se reflè tèt ou wè nan mizisyen yo. M pa kwè se mizisyen yo ki visye a, e ou li ye. Prensip, prensip, e, e, Paske ou panse si w pa t vin nan antèman an, paske ou te di w ap gen Galil nan do, pa gen moun ki wè w a Galil. Santi, te gen tout dosye sa yo. E sa l te di. Epi kounya la, w ap trete mizisyen k pa vini visye. Yo, ou pa gen dwa fè sa, menn. Waw. Nou pa ka kite tout bagay sa ap pase paske yon nèg gen ora. E gon seri de nèg nan peyi a, plis yo gen ora, Plis yo fè peyi a mal. Non. Plis m ap konstate ke, paske, ou wè nan ki eta peyi a ye. Non, misye te vin ak Galil. On peyi ki nan eta sa a, non, ah, m ap gen Galil mwen nan do m, e pa gen moun ki wè w. Kote w te ye? Epi kounya a, w ap trete mizisyen paske yo fè yon foto. E kontèks foto a, selon sa m aprann, pa t gen moun ki konn si prezidan t ap vini. Se nan ranch Kwadèboukè a nèg yo te ye. Yeah. E sa. Prezidan an ba yon vizit sipriz. Bon, ou fè sèman, ou prale ak Galil, ou pa gen moun ki wè w. Kounya w ap trete moun ki pa t ale visye. Bob se frekan. Non men Bob se, Bob se, m panse fò Bob se resezi l paske mwen menm. Non Bob se, non, Bob se, Bob se kòmanse ap ale twò lwen la. Fòk li resezi l e m panse fòk DG, fò Patrick Monsignac Toro, DG, fòk DG. Bob se ale twò lwen. Korije sa. Paske dènyèman m ap gade misye fè yon bagay, m sezi. Paske Radyo Karayib pa ka lan, pa ka ap tolere bagay sa. Byen ke chak radyo gen filozofi pa yo, yo pa ka tolere. Mesye, menm lè nou desann nan yon nivo ki ba, men gen moun toujou. Imajine w, menm lè nèg la te sa k pa sa, lòt la, ou gen kontak avè l. Menm lè se zanmi m ou ye, si m rele w pandan m ap fè emisyon la, gen de bagay, m ap di w, yo, ou nan emisyon an? Tande, gon moun ki di konsa, Bob se pale de ti visye ki t ap manje anba djòl Jovenel yo. J'ai été au Palais National. Lè yo t ap remèt plak a Choubou a. Te ka gon foto tou. Pandansetan m pa gen anyen pou wè avèk politik Jovenel ni anyen. E m pral ban nou sa kòm enfòmasyon. M wè anpil moun k ap pale anpil. Lè Choubou monte nan biwo prezidan an avèk Don Roro, se te inisyativ nou. Caleb Desrameaux te la tou. Mwen te chita anba nan resepsyon an, m ap tann Roro desann. Prezidan an voye mande pou Guy Wewe. M te monte nan biwo prezidan. Nou pa konprann anyen nan anyen. Gen de moun ki rele w, ou pa ka refize. Se sa nou pa konprann nan. Diplomatikman, ou pa ka di on prezidan de la repiblik non. Ou ka ba l on enkonvenyan ki montre w ke w pa t ka prezan. Men w pa ka kanpe nan figi l pou di l non. Prensip. Prensip. Kit li te bon, kit li Se sa nou pa konprann nan. Ou wè mwen n ap pran nèg Okap la, n ap bay misye glwa. Misye ka mouri pou de je l. Men gen de bagay ou pa oze fè tou. Gen de bagay lè w oze fè l tou. Lè w nan pozisyon de moun rele w, yo pale avè w. Mwen menm plizyè nèg rele m, m pa pral bay istwa. M gen anpil istwa m te ka di. M koule, m konn jan m koule. Men rele m di Guy Wewe, m ta renmen, m pap janm di w non baz. M pa gen dwa pou m di w non. Gen de moun ki rele w ou pa ka di yo non. Depi w di yo non, se yon mesaj ou voye ba yo dwat. Se ou k pou konnen kijan pou pa melanje w avèk yo. Men ban m di w Paul tou. Baby, baby, kite m fini wi baz. Wi, non, kite m fini wi. Se mwen menm, atè a m te ye, ou la, ou la, ou la kèk jou. Ou konnen lè w popilè nan peyi sa a, moun toujou bezwen w pou itil yo pandan pou, paske yo bliye ke popilarite w lè w pran l paske tout pèp la kwè nan yon ideyoloji. Yo bezwen popilarite a o sèvis yo. Djaz bezwen l, òm politik bezwen l, tout moun bezwen l. Men fò w entèlijan. Fò w wè poukisa. Gen de moun ki rele w nan peyi a, ou pa ka di yo non. Menm si m pral di se madanm mwen k malad m pa ka vini men m pap janm di w non. Aprann sa. Ou son oditè, m toujou di w sa, ou son oditè, ou pa nan plas mwen. Ou son fanatik, ou pa nan plas mwen. Prensip wi. M pap janm di non. Men m ap toujou chèche yon jan tou pou m pa la tou. Otomatikman. Otomatikman ou di nèg la non papa, li konprann mesaj la klè wi. E sa yo pa konprann nan wi. Yo wè Guy Wewe la, yo panse se yon timoun piti, e bagay. M kanpe anba a, prezidan an mande chèf pwotokòl palè nasyonal la, mesye cheve blanch lan, voye chèche m anba a. M t avèk yon nèg pa m, misye ret anba a, prezidan an voye chèche m nan biwo l. Epi lè m rive, epi, pou sa moun yo pa konnen menn, papa m, kòm nèg, kòm peyizan gen trè bon rapò avèk manman premyè dam nan. Papa m lwe tè nan men moun sa yo pandan plis ke 16 an, fè jaden, bagay sa yo, lè papa m ap peye, se Martine ki touche. Bon bon zanmi prezidan Jovenel. M ka di bagay sa jodi a paske misye mouri. Bon bon zanmi Jovenel Moïse. Sa Roro Nelson ye pou Martelly a, sa nèg sa ye pou Jovenel la e zanmi m. Lè envestiti a fèt, misye rele m, Yo, Guy Wewe! M di, brother, sa pa enterese m. Misye di, Guy Wewe, ou pral travay nan Palè Nasyonal kòm responsab kominikasyon? M di, brother, sa pa enterese m. Guy Wewe, m PHTK. M pa renmen swiv moun. De tanperaman, m pa renmen swiv moun. M pa renmen siperyè yerachik, m rayi sa. De tanperaman. Se sa k fè m kite Vision 2000. M kreye afè pa m. Non men, ou t ap toujou kite l pase. Sa te la, pase fò ta fè sa. Fò ta fè sa. Tande. Oh, mezanmi. M ap bay de zistwa aswè a. Lè, si m te vle travay nan Palè Nasyonal, nou panse se kounye a m t travay nan Palè Nasyonal? M te ka fè l deja, pase papa m ak moun sa yo, yo te gen bon rapò deja kòmsi de travay kòm peyizan. Hermantide se manman Martine Moïse. E moun ki konnen, moun sa yo gen tè yon kote yo rele Vital ki rele nan Kolimon. E papa m te lwe tè sa yo nan men Hermantide. M pa janm konn Martine Moïse on jou. M poko janm rankontre l on jou. Premye fwa m rankontre Jovenel Moïse, se te nan. Ansyen prezidan. Prezidan. Ansyen prezidan. Se te nan fèt T-Vice, 23èm anivèsè nan Decameroun, lè sa l te kandida. Dezyèm fwa m rankontre l, se nan bagay Shoubou a. M t ap vann Port-de-Paix. E lè kanaval Port-de-Paix ap fèt, m t ap vann lakay mwen. San dwa. Alè mwen wè yon pakèt moun ap bagay, ap jaze. Je gagne bien ma vie. M pa bezwen djòb politik. Sa pa enterese m. Bon, ban m di w, mwen menm, gon bagay se ou menm ki aprann mwen la. Bon, mesye, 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 ban m di nou, kòm ou menm, zanmi sa, kòm zanmi sa bèbè, m pa di l anyen. Wi. Zanmi sa bèbè. Men, Tora di ke l ap vini nan antèman avèk Galili, se sa? Wi, misye va vini, epi l ap vin kritike jounalis ki pa t vini. Oh oh. Men mwen menm, mwen menm, e, mwen menm mwen te sezi, paske ou konnen pafwa, lè w monte sou rezo, lè w monte sou Facebook lan, e le maten, e Radio Caraïbes gon jounal ke l bay, e pafwa moun ke m nan bay, epi, e, kiyès sa, youn nan mesye yo, mesye Lambert oubyen prezidan, m pa konnen, e, fonksyon ke misye ranpli an, Epi, si m gen kontak avè w dirèk, nou konn pale kòm zanmi. Si m nan yon emisyon, si m gen yon emisyon, m ap fè yon entèvyou avè w oubyen ke m ap rele w, m ap di w m pral mete w an dirèk. Oke? M ap mete w, m ap mete w. Yeah. Oke? Oke. M ap mete w an dirèk. So, so, sa k pi dwòl lan, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen estime ke se yon dezòd. Paske ou pa ka, kèlkeswa, kèlkeswa fonksyon moun nan, ou pa ka gon figi piblik ou gon, ou gon emisyon w ap fè, pou w annik rele moun nan, atan, pou w rele moun nan, ou pa menm di moun nan, ou pa menm di moun nan ke ou pral mete l an ond, epi ou rele l, se kòmsi m rele w, m ap pale, se zanmi m ou ye, m ap pale bagay pèsonèl mwen avè w, epi pou sansasyon, pou ou, ke w bezwen fè sansasyon, ou bezwen atire la grande foule, epi kounye an, m ap, ke m ap pale de lòt bagay prive nou, epi ke w mete m sur les ondes. Mwen, m estime ke Radio Caraïbes, m estime, e pa DG, mesye Patrick Monseigneur. Non, mesye, sa nèg y ap fè a la, se paske yo popilè. Sa inakseptab. Pou yo, non, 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 non. Talè, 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 menm lè, menm lè, e, mesye Lambert li menm, E menm lè ke misye te bay, alò fò sa ta fèt, paske se koken pou ka kenbe koken, lè koken fè twòp, se verite ki kenbe w. Fòk yon bagay konsa ta fèt pou yon pati nan popilasyon an ta wè ak ki jan de moun ke y ap deal. Men misye, etik pwofesyonèl pa otorize mesye sa yo fè kankou okenn jounalis, mwen menm m pa yon jounalis, men m konnen ou menm ou se yon jounalis, sètadi ke menm lè ke w swiv yon seminè an kominikasyon, etik ke yo ba ou a, yo pa pèmèt ou pou fè sa, pou rele yon moun, pandan w ap fè yon emisyon, si w pa di l w ap mete l an dirèk. Non, sa pa fèt! Epi kounye a pou mete, e sitou moun nan, sa pa fèt, zanmi m. Kè di, pou mete moun nan an ond, kote pou moun nan san l pa konnen, san l pa konnen pou fè sansasyon. Epi kounye a demen maten w ap koute mizisyen ki pa t ale. Direksyon Radyo Karayib la, DG, te sipoze sanksyone misye pwen ba paske sa inakseptab. Sa kèlkeswa, li pa bon. Menm lè ke lòt la se yon koken li ye, men ou pa gen dwa. Men si m rele w m ap pale bagay pèsonèl mwen avè w, ou pa di m w ap mete misye, si omwen depi nan premye kòman, ou di m yo, m ap mete w sur les ondes paske mwen pa bezwen retranche ansanm avè w. Ou pa menm di nèg ap pale kòmsi. A pa nou gon zanmi la ki pa vle parèt an ond non, menm non l nou pa site. Menm non l ke nou pa site non. Li pa vle, nou respekte dwa nèg la. Peyi a, e sa fè peyi a nan eta sa wi. Moun swadizan ki gen lavwa o chapit ki plase yo, ki pou ta ba moun yo limyè, bon se yo menm ki sous fè nwa. Non, non. Bob C pa gen dwa ap trete mizisyen de visye. Men m pa menm al la menm, paske sa misye fè, bon dayè misye pa yon moun. Ou t ap di. Misye pa yon moun non, non, non. Ki plizoumwen. Ey, fò yo koupe sa. Ki ta di sa. Tande, fò yo koupe sa. Bob C, ou te dwa met galig ou nan do w pou ale. Ou pa foure pye. Sa se teyat, sa se teyat, mesye. Sa, non. Sa. Ke misye ap fè teyat li. Sa se teyat. Sa se teyat. Ke misye ap fè teyat li. Sa se teyat. Misye gen dwa. Sèl bagay, misye pa ka di misye. Misye pa ka jere mizisyen visye. Pase, e. Ou, misye konnen byen soulye Shabba e pousyè k sou li. Oh, m ap bay soulye Shabba. Yo, si w ap fè ti komik ou menn, fè ti komik ou menn. Tande, Ayiti pa gen anpil wout. Kobe, ok, ou gen dwa gon soulye nan pye w menn. So what, ou gon soulye. Mwen, mwen, ban m pale avè nèg, ban m pale avè misye. Ban m pale avè misye. Tande, tande, tande. Mwen, ban m pale avè w, Bob C. Bob C, m ap, Guy Wewe ap pale avè w. Ou pi gran. Sometimes m renmen tande w. Paske ou gon touch, men la w ap eksede zanmi m. Bon, ou pa zanmi m. W ap eksede. Lè m tande w, m pa leve 5 è di maten, paske m dòmi ta, m pa gen tan m leve m gade w. M ap gade w lè moun reposte w. Ok? La w ap fè eksè. Ou wè Guy Wewe? M te nan yon gwo radyo menm jan avè w. M kite l, m fè Guy Wewe still. Ok? Sa vle di, m ka konprann ou, ou ta ale, ou retounen, w ap fè ti afè pa w. Men respekte mizisyen ayisyen, brother. Men, epi, ki peche l ye? On mizisyen ki fè foto avèk nenpòt. Pa gen kras ansyen prezidan de la repiblik ki vin nan antèman an. Ou poukisa w pa mansyone sa? Poukisa w pa mansyone sa? Mwen menm nan sektè mizikal la, m pap dakò pèsòn nèg vin trete mizisyen yo mal. Joseph Lambert te rele w nan telefòn nan, se zanmi w ki rele w. E nou tout moun konprann. Yeah. Bon, dayè, jan misye t ap pale a, misye pa t menm konnen. Ou wè, tout moun konprann. Lè misye vin konnen ke misye mete l sur les ondes, misye di, ou pa mete m sur les ondes? Misye di, non, ou sur les ondes. Misye chanje, menm ton an chanje. Misye pa sa, misye. Men, misye wè m di w nan koken e verite ki pou kenbe w. Paske sa, se pa bagay konsa, konsa non li ye. Ou wè misye nèg konsa pale. Mwen menm, Baby One King, ou konn sa fè m pa pè? M konn pase m. E rezilta Guy Wewe nou jwenn la, se pa fòse l ap fòse, se konsa l ye menm. Li pa pè moun. Pa gen moun ki ka fini avè m. Nou pa kapab. Nou pa ka fini avè m. Pase, ou wè nan etchanmay la, yo eseye plizyè fwa deja. Nou pa ka fini avè m. Nou pa ka trete mizisyen de visye.